tout sa ki pa nan volonte w. Frè Bonè. Menm jan w te fè l pou David la, mwen vini nan pye w jis pou m mande w padon, papa. Mwen konsyan mwen fè tout sa ki. Ayy! Mesye! Non pwoblèm mesye, gade mizè. Se lè papa w pa la, w ap wè konsekans lan. Depi lè papa m mouri an mesye, mizè m ap pase. M pa ka manje, m pa ka fonksyone. Menm yon dlo pou m bwè se nan pwoblèm, se nan lite wi. Kèt! E granmoun sa yo gon pwoblèm, yo gon sistèm ke m pa ka konprann. Lè yo te gen kòb se gaspiye lajan, jwe jwèt, jwe jwèt aza ki p ap itil yo anyen. Gade mwen m fin lekòl, li menm nan inivèsite l pa voye m. Nèg la mouri sa l kite, li te gen vye tè l vann tout. Sèl vye kay sa l kite la. Bon kounye la sa m pral fè avè l? On vye sentiwont anndan, m pa konn se avè l li te konn. Bon, ok. Ou konn sa m pral fè? M pral pran vye sentiwon, paske m konn wè nèg ap jwe aza avèk sentiwon. Yo vire sentiwon epi tou mete yon ti bwa ladan l. Ou pase deyò kaka. E ou pa fasil pou pran anndan. Ok. M pral rele tout patnè m yo la nèt. Vin jwe aza avè m. Dja, m konnen mò papa m fò l la ansanm avè m pou m pran tout kòb nèg sa yo genyen nèt pou m fonksyone mwen menm. Paske e nan sa papa m mouri. Nan sa papa m mouri. Lavi a, fò m met may ou deyò pou viv. M pral met may mwen deyò. M pral pran sentiwon papa m te mouri kite a la, ya. On lè yo pa ka di m pou gen defo konsa. Sa on mouri kite avèk on vye pantalon, on vye kay, san anyen ladan l. Sa m pral fè la? E vye vakabon yo pase la, pete mouda yo. Avèk sentiwon sa fò m milyonè. Nan non papa m fò m milyonè. Kèt mesye. Ou pase deyò kaka. Ou pap janm pran anndan. Tann lè malandren yo pase la. Bon kot sonnen menm? Apa l pa vin la kounya? Jan l bat kò l. E pou l vin la kounya? Rele, rele lwa yo la. Lè m gen yo pap konnen. Lè m gen yo pap konnen. Kèt mesye, m gen sèl 50 goud nan pòch mwen la, fò m fè yon jan pou m manje avè l kanmenm. Pèsonèl toujou gen yon djòlè l ap fè ansanm avè m. O, papa l mouri, l kite yon sèl kay, men kite byen pou li kanmenm. Li toujou ap pale m de aza. Ou wè jodi a, 50 goud sa a, pou nèboule m fò l rive min 1500 goud nan bouda pèsonèl. E, si toutfwa l ta gen ni, menm se manchèt m ap rale sou li m fout pran l nan men l. Pase m pa nan kaka fò m bo sou li kanmenm. M vin sou jwe aza zanmi w toujou ap fè djòlè, jodi a m vin dezapwouve w. M pral wè mwen m avè w sak pi fò. Wi oh. Bon, epi ki vant voye w vin la pou w vin jwe aza avè m? Ki vant voye m vin la? Mouchè baz, 50 goud sa m gen maten an la, e nan bouda w m vin moute l. Ok, ou mèt desann la, ou mèt desann la. Non, mete chèz la lòt kote papa, w ap koupi. 50 goud sa w gen nan men w lan k ap. Zanmi. Ou t al achte 2 pen avè l ou manje. Kòm mwen m konnen w renmen pen, pito w t al achte 2 pen avè l ou manje. Baz, rale linèt la nan je w. Ou wè jodi a, mwen menm, linèt pa m nan, m ap mete l nan pòch mwen zanmi. Mete ti 50 goud ou a la. Baz, nou retire linèt la paske fò m wè je w. Men ou konn kijan m ye? M pa janm pa gen lajan. Depi lè papa m mouri kite jwèt la, mwen m pa janm razè, ou konprann? Avèk Kenbe sa toujou. Pral montre w yon bagay. Sa k mwen menm nan. Ok. Ou mèt retire rad ou vre paske ou gen pou swe la tankou tiyo k ap voye dlo atè. Ann ale. Konn kijan jwèt sa ye bòs? Ou wè ti tou sa? Ou foure l anndan. M te konnen l pa so sa. M konnen jwèt sa pa so baz. Ebyen kenbe sa nan men w pitit gason. Si m pa t konnen m t ap vin la. Jan m konnen w mafya, m t ap vin la pou te gen m tout ti kòb mwen. Zanmi ban m wè. Kijan? Fò m wè. Playe l pou m wè. Ou wè tou a? Playe l dwat, wi. Ok. Lòt moun m konn jwe l avè l yo, yo pa konn playe l nan seran non. Devan grenn je w la w ap gade. W ap gade l, w ap tande l. Anndan w bon, deyò w kaka. M gintan konn sa baz. Ou gentan konn sa? Wi. Pou konbyen kòb w ap pale? Pou konbyen kòb? Pou kòb ou pa menm atè menm. Kou yo 25 goud. Met kòb ou atè bòs. Met kòb ou atè. Èske w konnen m se yon nèg ki pa serye menm jan avè w? Mete kòb ou, ou pa ban m nan atè? Èske w konnen m se w pa. M se w pa serye, ok. Nou chak la kase e. 25 goud, 25 goud ou jwe. N ap jwe pou yo, 25 goud. 25 goud pou ye papa. 25 goud. Anndan w bon deyò w kaka. Ya ou bon. Rale m la. Baton. Non baz. Tann, tann. Peye m, peye m, peye m tann, peye m. Pa ti kou ap fè, ti kou 25 goud. Ti kou 25 goud. E ou gen anpil kòb la. Ti bagay raz. E pou m amize avè w, pou m ba w kouraj. Ou pa bezwen pè, pitit gason. E pou m ba w kouraj. Ou pa bezwen pè. Yo te konn fè papa m konn baton. Papa m a 50 kòb li konn fè 50 mil dola. Sa m pral ba w la. Anpil fil w ap bay la baz. Anndan w bon deyò w kaka. W ap reflechi, pa gen reflechi nan sa non frè m. La, ale. Deyò, se sa m t ap di w la. Se sa m t ap di w la, voye vini. Hey! Yo! Bay byen mwen, bay byen. Meni, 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 devan w. Wi, a 50 goud m ap fè, pou 50 goud m ap fè. Baton. Pou 50 goud. Bon, m ap bon. Mesye o, malere toujou ap bat kò l. E a gen 50 goud pou l al pran ti gout sik, yon 15 goud pen, epi ta l al manje rès la. Li vin jwe aza avè Sony. Tann, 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 tann! Anvan tou, 50 goud, 50 goud. Si toutfwa m ta pèdi, èske w ap fè m kou ti goud? Ki kou ti goud mwen pa pran la 50 goud frè m, ann ale. Pa gen pwoblèm. La! La! Pa di kèt. Pa di kèt, nou gen moun. Sa k ap pase konsa? Sa k ap pase konsa? E pou w atè sou. Pè a, mwen menm, wè sa. E pou w atè sou. Kijan m ap atè sou? W atè sou, monchè. Kijan m ap atè sou? Mouchwè bagay. M pa ba w kout mouchwa non, frè m. Tout moun priye sa a, ou konnen ou menm ou ka priye Jezi la kote w ye a. Ou ka priye Jezi kote w ye a. Vye priye w yo va tonbe nan lanmè, zanmi. Pike ti gason, pike. Men kou. Konbyen kou sa? 50 goud toujou. 50 goud pou w avè w, mwen pa fè ti kou non. Voye vini, voye vini. Epi sa nan men w. Pèsonèl. Pèsonèl. Èske w rekonèt mwen dènye? Mwen m di w sa. Ou wè papa m, a 50 goud. Èske w rekonèt mwen dènye? Yo m rekonèt w. Pitit kiyès? Kiyès ki te papa w? Kiyès ki te mwen ki te? A men di w konn sa m ka fè, pa vre? M pa konn sa w ka fè. Pike zanmi, pike. 50 goud. Wi. La, depi w pèdi w ale. Depi w pèdi w ale. Ou pa ban m lenge? Sony, depi w ok. Pèsonèlman. Ou pa met 50 goud sou li ankò, pa di. Ale monchè. M te di w sa, vo mye w te al achte de pen w te manje. Te manje de pen, ti bout sik, ya anba kè w t ap sove. Mwen m di w sa, e pa pale de moun te met sa mwen, wè papa m. Li kite sèl 2 50 sa pou kay la. Pèsonèl. N a pale, hein? Kijan nou zanmi lontan? Nan kisa, kisa, ki bagay kisa m Pèsonèl, ou gen kè, ou gen kè ou jwe aza avè m. Kijan sa fè? Pa panse menm lè m te bwè kleren m sou, m mande w jwe aza e nan jwèt li ye. Wè papa m, men manman jwenn. A manman l, a papa l, pa bezwen di anyen. Pèsonèl, kòman w lage vant mwen la? Lakay ou, monchè, èske ou konnen m konn jwe a timoun? Depi lè w konnen ou konn mwen ap jwe a timoun, m pa konn jwe a timoun, bòs. Sa vle di, wè, e zanmi nou te zanmi, si w wè zanmi an la, li twò pwès. Pèsonèl. Bon, m al pran kode dlo anndan pou m vide ladan l. Monchè, fò m al lakay ou tande men. Al lakay ou tande men, al lakay ou. Yon nèg frekan.